Hey, kisa k ap pase la? Vini, an nou fon ti pale. Lè nou fin fè ti pale, apre sa, pran ti videyo sa, pataje l avèk lòt moun. Kisa k ap pase? Bondye ba w yon pouvwa pou domine sou tè a, tout sa ki anba tè a, tout sa ki nan dlo yo, tout sa k ap vole dan lèzè yo. Men kisa k ap pase w la? Ou gen pouvwa sou tout sa yo. Ou ka posede tout bagay. Ann pran kèk egzanp. Malgre reken, gepa, pèleren, ke yo itilize kòm bèt ki pi rapid lè yo gade yo, yo analize yo, nou menm antanke imen, nou gen pouvwa sou yo. Chenpanze, ki sanble ak moun e ki gen anpil entèlijans, pèwokè, chyen, kochon, e genyen dofen. Yo di bèt sa yo, yo trè entelijan. Nou gen pouvwa sou yo. Tig, goril, foumi, sèpan, anakounda yo, ki se bèt ki fò, ki trè fò, ki gen fòs, nou gen pouvwa sou yo. Si nou ta pran bèt ke yo mete ki pi danje yo, pami ladan yo gen kayiman, gen sèpan, gen dragon, gen ipopotam, gen leyopa, nou gen pouvwa sou yo. Si nou ta pran bèt ki pi gwo yo, pa egzanp, nou ta pran de, nou ta pran labalèn, nou pran elefan. Nou menm imen, nou gen pouvwa sou yo. Jiraf, ke yo konsidere kòm bèt ki pi wo, chamo, nou gen pouvwa sou yo. E si nou ta pran zwazo ki vole pi wo a, Limalaya, votou, èg, a kèlkeswa distans li ka vizyalize latè, nou menm imen, nou gen pouvwa sou yo. Ban m di w yon bagay. Edikasyon yo ba nou nan lekòl, nan legliz, nan kominote, nan inivèsite, nan lekòl pwofesyonèl yo, nan radyo yo, pa ka fè nou rich. Men, si nou pran yo, nou marye yo ak talan nou, nou chèche bon konprann, nou chèche sajès, nou gonfle yo avèk imajinasyon nou, n ap ka reyalize yon pakèt bèl bagay nan vi a. Jèn fi, jèn gason, kèlkeswa moun nan, desten w nan pla men w. Si ou pa pran desten sa an men, l ap kouri kite w. Pa bliye, jou k ap pase, è k ap pase. Silvouplè, pataje mesaj sa avèk lòt moun. Ou nan pleyòf lavi a, ou ka yon chanpyon.